ou te konsidere l lontan. Si w santi w kòmanse pa twò alèz a Bib lan, se limyè w ki kòmanse timi. Dezyèm siy pou remake lè yon telefòn dichaj. Gen kèlke aplikasyon k ap sispann fonksyone. Egzanp, kamera. Gen telefòn depi w a 5 pousan li p ap fè foto. A, ban m amèn nan pi djanm ke sa. Gen telefòn depi l dichaj, menm lè w te fre, ou te chèlbè, ou kanpe w di telefòn ban m foto l ap di w non. Bon, ou mèt leve telefòn nan, frape l atò, kraze l, se nan chaj pou mete l. Li p ap ba w foto. Ou mèt abiye pou tout kòb ou. Depi telefòn nan dichaj, ou klik, li di w non. Kounye a, telefòn nan ta dwe obeyi w, l ap dezobeyi w. Paske l dichaj. Lè lavi w dichaj, gen bagay ou ta dwe domine k tonbe domine w. A, m pa tande, m pa tande, m pa tande. Ou gen lè manke konprann sa m di an la. Gen bagay lè w chaje, ou nèk klake le dwa di fèt, epi l fè. Men lè w dichaj, ou mèt kraze l, ou leve l, ou frape l, li pa fonksyone paske l dichaj. Gen bagay lè w te konn priye, ou pa t konn goumen avè l. Kounye a w wè se nan goumen w ye. Gen bagay lè w te nan konsekrasyon, ou pa t bezwen pale anpil, li te konn akonpli. Lè w kanpe devan yon demon, ou pa t bezwen pale anpil, demon an t ale pou kò l. Kounye a w wè se nan goumen w ye. Se paske w gen yon vi ki dichaj. Paske depi w dichaj, gen aplikasyon k ap sispann. Woy, tande. Lè w dichaj,